Salut et bienvenue à tous. Jodi an nou pote yon nouvèl videyo pou ou sou anpil bagay ki kache dèyè rezo sosyo yo, spesyalman Facebook. Depi plis ke yon dizèn dane, rezo sosyo yo vin tèlman popilè, anpil moun vin pi atire avèk yo. Se WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Tout nèt chaje ak moun sou yo. 80 pousan nan moun ki gen kont sou rezo sosyo yo pase plis ke 6 èdtan pa jou ap itilize rezo yo. Ane sa a, chif la ka monte, paske itilizatè yo vin pi atache sou rezo yo. Pa gen okenn respè pou lavi prive sou rezo sosyo yo, jan ke yo di nou nan kondisyon itilizasyon yo, ni okenn sekirite vre sou rezo sosyo yo. Mark, ki se kreyatè Facebook, pa janm itilize Facebook nan lavi l, epoutan li gen yon kont Facebook, men se 12 moun li peye pou jere kont sa a pou li. Si sijè sa a deja enterese w, pa ezite mete yon jèm anba videyo a, e asire w ke w ap rete gade videyo a jiska lafen pou w ka konnen tout bagay spesyalman sou Facebook. Anpil nan nou itilize rezo sosyo yo, se pou nou gade foto, videyo, oubyen pou nou konvèse avèk yon zanmi nou. Mark ki se kreyatè Facebook, youn nan pi gwo rezo sosyo ki egziste nan mond lan, li pa janm itilize Facebook. Men, èske nou poze tèt nou kesyon, poukisa Mark pa janm itilize Facebook? Facebook te kreye se jis pou yon sèvis sekrè ameriken pou konnen kisa tout moun ap fè nan mond lan. Mark te asèpte kreye l, men li te refize itilize l. Yo te di l fòk li kreye yon kont kanmenm, menm si se pa li menm ki itilize l, l ape yon moun pou jere l pou li. Sèvis sekrè ameriken sa a tèlman ale lwen nan lavi moun yo akoz de Facebook, sa koz Lachin entèdi moun itilize Facebook, epi tou YouTube, Twitter depi lane 2008. Anyen pa kache sou rezo sosyo yo. Menm si ou gen yon modpas ki trè difisil, ebyen yon moun ka rive pirate kont ou avèk yon bagay ki rele Beep Web. Li ka rive vrèman rantre sou kont ou pou l fè sa li vle. E se sa k fè rezo sosyo yo, yo pa vrèman an sekirite. Yo di nou yo gen anpil sekirite, se jis pou ke nou kapab fè yo konfyans. Menm si nou gen yon kont nou elimine l, se aksè pa nou nou elimine avèk aksè lòt moun. Men ekip ki te kreye rezo sosyo a toujou gen aksè avèk kont sa a paske se li menm ki te kreye l. Anyen pa pèdi sou entènèt la, menm si ou efase yon mesaj, yon videyo, ebyen aprè kèk lane, yon moun ka rive jwenn mesaj sa a, videyo sa a ke ou te siprime a. Sa k fè, li pa bon pou ke nou kapab fè tout bagay sou rezo sosyo, li pa bon pou nou fè rezo sosyo yo konfyans, pou ke dèfwa gen anpil moun ki pataje, ebyen de foto ki trè seksi, ebyen pati entim yo sou rezo sosyo yo, li pa bon, paske menm si ou siprime foto sa oubyen videyo sa, ebyen moun ki gen kreye rezo a, li gen aksè avèk li pou ke l kapab wè tout bagay sa yo. E nou wè rezo sosyo yo, yo gen aksè sou telefòn nou, sou laptop nou, ebyen nan tout bagay ke n ap itilize elektwonikman. Ebyen nou pa di yon moun pa itilize Facebook, men fòk nou fè anpil atansyon avèk Facebook, fòk nou konnen kisa n ap poste, kisa n ap di sou Facebook, e konsa n ap wè e vrèman nou gen anpil kontwòl de tout sa ke n ap fè sou rezo sosyo yo. Se sa ke nou te vin pale w de Facebook, nou wè Facebook, moun ki te kreye l la, se Mark. Li te kreye Facebook nan ane 2004, ebyen se te yon ameriken, misye te fèt nan 1984. Mèsi paske ou gade videyo a jiska lafen, w ap tande nou ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!